Men manman, Kot Flory? M pa konnen manmi, m ap rele sou telefòn li an, m pa jwenn li. Depi maten m pa janm wè Flory. Flory pa konn fè tout tan sa deyò, manman. Men kilè l ye, m poko janm wè Flory pa konn fè tout tan sa deyò, men kilè l ye, m poko janm wè Flory. Ban m Flory! M rele Jenny Flore m pa jwenn li sou telefòn. M rele Jenny Flore ou pa jwenn li sou telefòn. Non m pa jwenn Flory sou telefòn tou manman, se sa m ap fè la m pa jwenn yo. Kilè Flory te konn al mache kay zanmi konsa? Sa ti manzè mache ap fè di sa fwen, sa fwen. Mache! Mache! Fè ridikil oh. Ey fout ou la. Yo, alo. Ya. Ey! Yo, manzè la menm, manzè la, eskize. Manzè la. Fout ou la. Ey, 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 ey. Fout ou la, fout ou la. Fout ou la. Kote w kote? Yo, yo, kenbe la, kenbe, kenbe, kenbe. Ah, kenbe la, fout. Ridikil la. Anplis, ou jwe la, wè sa m di w la. Fout ou la. Ah, tenten mesye. Ey, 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 pa souke. Ya, wè la? Wè la? Silans! Silans! W ap respekte, w ap respekte mari fanm, wè sa m di w la? W ap respekte mari fanm. Yo. Aprè jodi a w p ap fè bagay sa ankò. Yo, ale ti manzè. Yo. Di l, di l, di l, di l, di l konsa men manzè nan men nou la. Kot telefòn, kot telefòn? Ale rapid, men. Yo, men. Ale rele manzè. Ya. Ey, m ba l, m ba l, m ba l. Di m non, di m non, di m non bòs la. Ti manzè, fò m ba l. E la, ti, anvan, anvan bòs la vini, n ap pase men sou li. Pa gen pwoblèm. Nou pa rele bòs la kounye a, nou tann Nou, nou, nou. Ale gentan rele monchè, n ap gentan pase. N ap gentan pase. Oh, bòs la, monchè, ale. Yo, men bouch ou la, papa. Yo, dosye w te ban nou jere a fin jere, men nou la. Nou jere dosye a, men manzè la, men manzè la. Manzè la. Bon, si w vle, si w vle, men m ap fè w tande vwa manzè. Men, ou mèt tande vwa. Ey, ey, pale, pale, pale. Bòs la vle pale avè w. Pale, pale. Di w la non! Ou pa pale? Ya, ya, ya. Ok. Ou pa pale, n ap tann ou. N ap tann ou. Fè travay ou. Ya. Sèlman makak mache konplè. Mache konplè. Ay, Flory, manman. Rele Flory, rele Flory. Enben, manmi, m pa jwenn li sou telefòn nan, vini, men wè si m wè kote tout zanmi l yo. Wè, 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 wè si w wè kote zanmi l yo? Wi, manmi. Anben, ok, m ap tann ou kounya, men gentan yon lè, prèske 4 è la, m ap tann ou kounya. Deprese, chèche Flory, kote Flory ale a. Wi, manmi, m ap vini. Ok. Leve tèt ou non, w ap fè stil la. Yo, gade nan je m. Ey fè je ti manzè mesye. Ey fout ap fè ti. Epi tou la, mache mwen nèg konn bagay epi wo wo wo. Ou pa konn epi tou la bagay. Yo. Gade men. Yap di w gade la peste. Paske. An nou tann, an nou tann patwon an vini anvan, wè sa m di w la, an nou tann manzè vini pou n wè sa manzè ap fè. Yo, m ta bo manzè a. Non, pa fè sa, poko, poko, poko. A ou twò cho monchè, ou twò cho monchè, poze son nèg. Twò cho men. Poze son nèg. Nèg yo, yo fò m pa bagay. Ah, an palan de sa, mwen ka frape. Yo, yo, poze w tou, poze w. A kanpe monchè. Ou pa konnen si bòs ap vini la, li pa nan cho men. Yo, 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 pa fè sa men. Wo, e pa vre monchè. Non, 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 ou di yo ban nou jere a. Ou di ou poko fè sa fè si. Atan bòs, atan, e poze sa monchè. Ou cho twòp. Si ti manzè pa la, y ap di konsa, e pa sa li te ban nou fè, nou fè. Li te di nou pa t frape l, men. Se sa l ye. Menm kò manzè ka nan ou l ap parèt la. Yo bòs poze w menn. Bon e pa sa m di w la. Sa k gen la menm baz? Oh. Sa k gen menm? Oh gade li gade li. Manzè la lontan papa. M pap pran san la non. Pa tire non. Wè sa m di w la pa tire pase non. Yo, m ap pito avè l la. M ap deplase men m pa pran tire la wè sa m di w la. Ou konnen la son bout depo nou gen la. Gade m m kite w la yo. Ou raple w vizaj la? Kiyès ou ye? Ou si ou pa raple w? Non, m pa konn kiyès ou ye. Ou pa konn kiyès mwen ye? Talè w pral konnen. Ou wè nèg ki nan men w lan se nèg mwen li ye. Ou pale de ki nèg? Jerry, ou konnen byen rizèz. Gade m ap pale avè w. konnen nèg ki nan menw lan se nèg mwen li ye? Pa konnen, pa avè Jerry. Ou pa ansanm avèk Jerry? Ou konnen se akoz ou menm li pa banm tan ankò. Pa koupab nan anyen. Ou pa koupab nan anyen? Si w wè li pa baw tan ankò, se ke se paske li pa renmen w. Li pa renmen m? Pandan ke m fin depanse tout kòb sa yo nan li, m envesti m nan li epi w ap di m ke l pa renmen m? Envesti pa vle di ke li renmen w, li ka toujou ap pwofite de ou, men li pa renmen w vre. Li pa renmen m. Sa vle di, ou vle pran nèg mwen nan men m. Non, se pa pran nèg nan men w. E sa k fè w cho, pa vre? Non. E li fè w cho? Hein? M ap pale avè w. M pa koupab. Ou pa koupab? Non. Petèt sa m pral di w la ka deranje w, li ka pa fè w byen, ou ka fè m sa w vle. Men sa m ap di w la se yon konsèy m ap ba w. Si li te renmen w vrèman, li pa t ap aji jan l ap aji avè w. Fèmen djòl ou! Li pa t ap aji avè w menm jan l ap aji avè w kounye a. Kòman w fè konnen kòman l ap aji ansanm avè m? Li menm ki rakonte w tout bagay sa yo? Li pa rakonte m, men se a timoun nan te renmen w jan l trete w, li pa t ap trete w konsa. Sèl konsèy m te ka ba ou, avè moun ou panse ki renmen w e ou renmen tou. Lajan pa fè bonè, lajan pa ka kenbe yon relasyon. Renmen moun ki renmen w, pito w asèpte viv ansanm avè yon moun ki renmen w tan w renmen l. Lè se moun nan ki renmen w, l ap fè tout sa l kapab pou l fè w souri. Li p ap pwofite de ou. Eseye konprann sa m di w la. Mèsi. Mèsi pou konsèy la. Mèsi pou konsèy la. M koupab vre. M pa fè anyen. Ou wè sa m ta fè w? E mwen k wè sa m ta fè w. Men kilè l ye, men kilè l ye, m poko janm wè Flory. Mezanmi, kisa pitit la ye? Li pa konn fè tout tan sa deyò. Li pa konn fè tout tan sa deyò. Kisa l genyen? Mezanmi pran tèt li. Mwen nan mache kay zanmi. Ay, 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 ay. M fon ti chita ankò. M fon ti chita ankò. Bon, m pa ka. Toutan Chila poko vini, bon, m pa ka leve pati, m pa ka leve kouri, m pa ka leve fò Chila vini avan pou m ta va sòti. Bon, m fon ti chita, bon, m fon ti chita, m ap tann. Mwen kote Flory. Men m gen yon lide ki di m, Flory gon pwoblèm nan lari a kanmenm. Ok. Respekte mari moun tande. Kote nou? Mari bonswa. Jere manzè. Jere manzè. Bon epa wap kenbe zam nan ou pè kenbel. M konnen m tap m konnen m tap vin djòl manzè plen san la wi. Gad on tenten, ou genlè se jwèt bòs. Ah mouche ou pa ka fè bòs, sa m di w la. Bon ou tap plen djòl li. Ey ey ey. Ap fè stil. Ou pral jere w, ou pral Yo gade. Yo, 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 fò nou jere l. Gade men. Pa bay presyon ak zam nan, se pa laksyon li ye frè m. Ak presyon ak zam nan, nou fè sa yon fwa. Sa k gen la? Bonswa cheri, sa k ap fèt? M poze wi. Poze. Ban m nouvèl ou non. An pasan, mèsi wi pou misyon an. E sa vle di de misyon w ap pale la e telefòn nan, nimewo telefòn nan m te ba ou an? Non monchè, m fè yo pran manzè, m fèmen manzè yon kote. Kòmsi lè ke w te vin tcheke m nan, ou pa t sou jwèt? Non, m pa t sou jwèt, bon l anpeche m viv a mennaj mwen. Ou pa ret kwè ke se yon betiz ke w fè? Non, m pa fè okenn betiz. M panse kounye a m ap jwenn plis tan pou m viv ansanm avèk mari m. Bon, m ka konprann l, men antanke de fi, m panse ke te ka gen plizyè lòt bagay ke w te ka itilize jis pou nèg la ka ret pou ou. Ou pa konprann non, sa w fè a yon betiz li ye. M pa ret kwè ke se meyè solisyon an sa, cheri. Imajine w. Se sèl sa m wè ki te ka bon pou mwen. M panse l ap vin bay mennaj mwen an distans kounya. Kòm pou tout sa m fè l yo, l ap pran leson. Ban m di w yon ti bagay. Èske ou pa ret kwè ke demwazèl la ke w chwazi fè yo kidnape a, li pa koupab? Se paske mennaj ou an li menm, li stil flannè, li jènjan, epi l chwazi bezwen gen de fanm. Se rezon sa ki ka fè, waw. Vrèman menm. M pa bezwen konn sa w ap di an, dayè sa m fè a, m fin fè l nèt. Ou fin fè l nèt. Yes. Bon, mwen menm m ka di w cheri, ou pa bezwen konte sou mwen pou jan de bagay sa yo ankò. M lave men m nan dosye sa yo. Ou lave men w? Wi, m lave men m. Jan de bagay sa yo, m ba yo do. Paske imajine w, ou se jèn gason, w ap grandi, demen ou ka vin gen yon fanmi. Ou wè sa m vle di w lan? M pa vle kòmsi pou sa ke m fè jodi an pou pitit mwen vin ap peye yo. Ou konprann? Sa w fè sou tè a, se sou tè a ou wè sa m di w lan non? Se sou tè a la, ou peye tout sa w fè. Ou konprann? Ou bay yon moun kou a men goch, y ap remèt ou la men dwat. E konsa bagay la ye. Antouka, m byen fèmen manzè yon kote la, li p ap janm wè l ankò. Kòm se mwen ki. Yo, yo, men sa w ap fè. W ap fin pa separasyon, lè m fin wè m pa separasyon. Jere ti manzè m ap vini frè m. Yo, pati wi nèg. Yeah, ok bro. Bye. Kounya nou de. Pa vre? Kounya nou de. Sa m bezwen fè w la, m pral fè w la kounya. E mwen avè w. Ou tande? Tout ok. Wè, an pasan, Chachou, ou pa di m ki kote w fè yo fèmen demwazèl la non. Di m non. Ou pa konnen kote mesye yo konn baze a? Ou konn de ki mesye m ap pale w wi. On gwo kay blan anba a la. Yes. Yeah, m wè ki bò. E la m fèmen manzè. Manzè ap byen chofe anndan. Waw. Chaje. Chaje. Akim? Bonswa cheri. Salut. Anfòm, sa byen? Anfòm, e ou? Ebyen m tou deplase wi. Dakò cheri, n ap pale. Dakò. Alèz. E ti fanm sa? E se yon zanmi. E ti zanmi nou paske nou rete sou menm katye. Ou konprann? M santi m pa byen. Sa k pase cheri di m? Sèranm m ap chache m pa wè. Men esplike m konbyen jou sa genyen depi ou pa wè l? Li soti depi maten li pa janm antre. Waw. Depi nan kilè l soti? Depi maten, li t al wè yon zanmi l, kounya li pa janm antre, kounya m menm tèt cho. Tèt chaje. Men ban m di w, m pa tèlman rekonèt sè w la, men èske ou ka esplike m ki jan de moun li ye? Ah, ou ka pa rekonèt li paske se yon timoun stupid. Ban m montre w foto l, ou ka pa rekonèt li. Men li. Waw. Yeah, m abitye wè manzè ap pase la. Ou konprann? Ah, w abitye wè l? Anhan. Li tèlman stupid tou. Oh my God, m santi m pa byen paske manman m ap pale anpil, manman m pral rele polis, bagay sa yo. Men ban m di w, èske li abitye fè sa? Li abitye soti depi maten, li pa janm antre? Non, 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 li pa abitye fè sa. Men kisa w panse fè, di m non? Mwen menm m panse rele polis. E mwen menm m panse al chache kèk zanmi li yo, m pa wè l. Polis lan, m pa ret kwè ke se meyè solisyon an. Mwen menm sa ke m te ka pwopoze w, m te ka toujou akonpanye w jis konsa ke nou kapab mache, konsa nou te kapab wè l, sa w panse? M pa kwè. Mwen m ret kwè sa, e meyè solisyon sa. M prè pou m ede w, ou konprann, paske se sè w. Ok. E si w ap soufri, se ke mwen menm tou m ap soufri tou, m pa ta vle w ap soufri, ou konprann? Se toujou konsa. Serye. M prè pou m ede w. Mèsi. Ou prale? Alèz. Dakò. Sa kap pran w la menm? Yo ranje bouch ou. Ranje figi w bro. M ka tire w wi mesye. Se bon ti inosan li ye. Evite fè fò move la, paske ou pa konnen egzakteman ki jan de moun li ye. Ok. Sè w la, paske, yeah, se jan de moun. Pa pou sa. Men sa n ap fè. Wè la nou pral fè yon gwo aksyon. Ok? Ou wè baton sa? M pral pran baton an, epi m ap parèt sou baton an, m ap frape misye, pandan m fin frape l anba atè a, m ap chire misye ak kèk kout pye epi nou menm nou pral degage men sò la. Sa gen la, sa gen la? Shit man! Sa gen la? Yo, yo, yo! Yo! E pa pa kot manzè, kot ti manzè, kot ti manzè? Shit man! Mami! Mami! Chima! Men Flory wi! Men Flory! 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 Flory wi! konprann, m pa konprann. Kòman men? Flory, depi maten ou soti? Pito pale avè l pi dous paske Flory te nan yon grav aksidan. Li te nan yon grav aksidan? Flory! Flory! Sa w genyen? Yo te kidnape l, man. Kidnape? Flory! Kidnape? Flory! Sa k genyen? Esplike manman w cheri, esplike manman w sa k genyen? Di m non, kòman w fè sòti? Pandan m te m ap sot kote Jennifer an, yon seri de mesye te jwenn ansanm avè m, yo al ansanm avè m nan yon moto. M pa konnen kisa m te fè. Aprè sa, yon zanmi Tchila ansanm avè Tchila ki vin chèche m kote m te ye a. M pa konn kijan yo fè konnen kote m te ye. Ou mèt rele polis? Non, ou pa bezwen rele polis, pa rele polis. Men non, sa yo fè w, sa yo fè w. Kisa yo fè w, yo bat ou? Yo ban m kalòt. Waw, waw, Flory! Oh! Kisa w vle pran dlo pou ou? Kisa w vle m fè? Kisa m di m sa pou m fè? M pa ka kite sa konsa. Ou pa bezwen fè anyen, ma. Non cheri, non, e, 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 m pa ka granmoun gen pitit mwen, yo kidnape l, m pa ka kite sa konsa cheri, kòman? Moun yo twò danjere, ma, pa fè anyen. Di m non, esplike m cheri, sa yo fè w, sa yo fè w, oh. Yo bat ou anpil? Wi, de mesye yo ta pral vyole m si se pa zanman m Sheila. Bagay la pa ka ret konsa. Non, sa pa ka rete konsa, sa pa ka rete konsa. Non, pa fè anyen, pa fè anyen. Ki, oh Dye, Sheila ki, ou avè kiyès moun ki jwenn li? Ki kote ou jwenn li? Yon zanmi m manmi ki rele Hakim. Ki jwenn, ki ou jwenn li l ap mennen l ba w oubyen ou jwenn li kote yo kidnape l la? Li al avè m al chèche kote yo te mete l la. Li te konnen plan an. Ayayay Flory oh. Mami m al chache dlo pou li. Al chache dlo, al chache dlo, chache dlo. Mezanmi Flory. Ou wè lè m pale w pou zanmi, ou pa vle koute m. Ou wè lè m ap pale w pou zanmi, ou pa vle koute m. Ou wè kounye a men sa k rive w. Ou pa t konn mache kay zanmi, kounye a w tonbe nan mache kay zanmi. Men depi maten w sòti, men wè. Manman sa mesye shit man. Patnè m nan fè m mal wi. Wap pase la w menm gade w pa ka gade m menm. Kòman w ye la? Sa k gen la? M la wi, m poze. Ou poze? Ou wè sa w fè? Kisa m fè? Ou wè ti nèg la mouri? Ti patnè ki t ansanm avè m nan. Kòman l mouri a? Sa k pase? Bon ou vire ou kite nou lòt bò a menm kote a m pa konn ki moun ki parèt lòt bò a. Ou wè sa m di w la yo kraze misye lè m pa wè misye mouri atè a. Non ou menm, ou menm ki fè erè a, se pa mwen menm. E pa sa cheri, ban m di w. Pandan nou t ap soti misyon te ban nou fè a, ou wè misyon te ban nou fè a? Pandan n ap sot fè misyon, pandan n ap al fè misyon an, e pa pandan n ap sot fè l non, pandan n ap al fè misyon an, nou te wè yon ti patnè kanpe ansanm avè ti dam nan. Kounye a m pa kache di w nou te fè bal pou miche. Ou te wè yon ti patnè ansanm avèk dam nan? Wi. Ban m plis enfòmasyon, kòman w te wè l? yon ti patnè wo. Èske m te ba w misyon pou te tire moun? E pa sa cheri, ou ta di nou sa, ou ta di nou sa. Bon m pa kache di w la bagay yo kòmanse. Yo, Jerry, se Jerry ou tire an wi. Jerry, an ben m pa t konnen l cheri, m pa t konnen l. Ou te voye foto a ban m men sa pa t bagay cheri. M ale. An pa gen pwoblèm non chou. Shit man! Fò w chache bò prale. Kote w prale? M pral sòti. An, kòm sa pa tèlman enterese m tou. Sa k pase? An pasan m te byen bezwen w. Vrèman? Wi. An, n ap pale la paske m pral sòti. Ou pral sòti? Yeah. Non, ok, ban m tou di w sa m ap di w la. E, nou p ap ka ansanm ankò non. Serye? Non, nou p ap ka ansanm. Sa k pase? Nou p ap ka ansanm ankò. Yo ka esplike m sa k pase paske se pa sa ki nan panse m. Jis esplike m sa k pase. M santi m p ap ka avè w ankò. Ou pa gen kesyon pou poze m, m p ap ka avè w ankò. Men pou pwofon ke n te rive, men sa pa ka fini konsa. M pa nan pil pale anpil sèlman lanmou m te gen pou ou an. Epi m pa konn si m te renmen w tou. M pa konn si m te renmen w. Vrèman? Non. E poutan e pa sa k nan kè m paske m renmen w anpil paske m pa konnen ki desizyon ou pran sa fò ou ka di m sa. Ou pa panse si w te pwouve yon lòt moun lanmou sa l t ap mye? Men se ou ke l ye. Mwen menm. M pa wè lòt ankò. Ebyen mwen menm se diferan. Men kisa w vle fè? Kisa m vle fè? Nou pa ansanm ankò. Nou pa ansanm ankò men e pa sa ke m vle. Non, e pa sa ke m vle. Paske w konnen se ou m renmen e nenpòt lè l kapab ye a pòt kè m ouvè pou ou. Bagay renmen, bagay renmen sa w ap pale m nan, m pa konnen, m pa konnen, m pa bezwen konn si w renmen m, si w renmen m ou pa. Ebyen m ale, m ale ok. Ebyen, kòm se sa ou vle, bòn chans. Chwazi yon lòt moun. Mèsi. Adje, Flory pitit fi m oh. Pote dlo pou li, pote dlo, pote dlo, pote dlo. Pote dlo! Vin avèk dlo, pote. Oh. Vin depi maten li pa manje, li pa manje non. Ah, li pa manje. Li te byen pwòp nou tap bay blag non. On sèten Jenny, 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 Jenny. Men mete la pou mwen mezanmi. M pale w pou zanmi pitit fi m, pale w pou zanmi, m di w piga w fè zanmi konfyans, pa mache kay zanmi, m esplike w, m tèlman pale w m di w piga w joure jèn gason. Piga se jèn gason an, piga se jèn gason an m te pale Flory pou li a li te joure a ki fè, ki koz yo kidnape Flory non. Se pa li menm? On lòt? M wè, w ap joure, w ap joure moun nan lari a Flory? Ou pa joure moun? Konsa yo rete yo kidnape w? Antoulèka e granmoun mwen ye, mwen m ap chèche konnen. M pral konnen ki fason yo te kidnape w. O Chachou, sa w ap fè la? Sa k pase? Di nou, kijan, sa k pase? Sa k pase? Ya ou mèt alèz. Esplike m, di m kijan, sa k gen? M wè vizaj la tris. M mande w padon. Serye? M mande w padon paske m te imilye w. An m padone, m padone. Ou pa t merite sa. Sa w deja padone nan kè m deja. Paske se prefere m. Pa kwè, m pa kwè w ap padone m. Nan tout kè m. Paske m fè w twòp. Non. M pa kwè pou anyen, jis se bote w m plis admire, m pa wè sa w fè. Ou te gentan padone, ou te gentan padone nan kè m deja. Bueno, esta fue la situación hasta el momento, tanto la Ou vin pi criatura bèl. como la madre están en buen Wow. estado de Bon, m te salud. anvi wè w tou. Mantenga la sintonía con So, m pa wè de sa ki fèt. Jis ann bliye tout sa k pase pou nou jis kontinye yon lòt love. Konprann? Ok, so, ke m vle pou nou swiv menm wout lan. Se paske w te manke m anpil. Yeah. Ou fè m mache twòp. Wi, pa gen pwoblèm. Oh, babe, m pa ka mache ankò. Ann fè yon ti chita la. Dakò, pa gen pwoblèm. Sa chita la? M panse sa la pa twò sal. Oh my God. Poukisa w fè m mache konsa? Bon, se jis m te jis bezwen mennen w yon ti kote ke w ap renmen, epi mwen menm tou m ap renmen, epi konsa ke nou kapab pataje bèl ide, bay ti blag, fè ti jwèt. Wè sa m ap di w lan? Sa w panse? M santi m kontan. Egzakteman, mwen menm tou m kontan tou. An menm tan, m ap remèsye w pou sa w te fè pou mwen. Pa fatige w cheri, m di w sa. M di w li cheri. Paske djòb mwen se pou m pwoteje w epi pwoteje tout fanmi w. Ou konprann? Mèsi. Ya m pwoteje w cheri. Sa fè m plezi. Alèz. Epi m pa panse ke sa ke m chwazi fè a, se pou yon sèl fwa m fè l. M ap jis fè l pandan tout vi m. Serye. Prefere w tou mande m maryaj? Li p ap enposib. Li p ap enposib. Paske yon jou kanmenm fòk nou marye. Fòk nou gen timoun n ap leve. Sa m ap di w lan. Ou reve gen timoun bonè konsa? Egzakteman cheri. Bon, se pandan nou jèn nan pou nou gen tout bèl pwojè sa yo. Yeah. Se byen. La vrèman bèl. Mwen menm tou m renmen l e m panse ke se p ap e dènye fwa ke nou vin la. N ap jis pran sa kòm yon abitid. Chak lè ke ou gen bezwen, nou bezwen fè yon ti pale, n ap vin la. Sa w panse? Ok. Egzakteman. M ka retire yon bagay pou ou? Egzak. Waw. Cool. Mèsi. De rien. Alo? Wi cheri, mwen kanpe deyò a wi. Lè ou ok fè vit, m ap tann ou. Dakò. Ey, si m pa t mennen w vin bò isi an la, genlè se pi gwo mal m te ka fè w. M renmen la anpil. Èske se sa? Sa fè m plezi. Men poukisa ou pa t chwazi envite m vini tou? M pwomèt ou la pwochèn fwa, m ap envite w. Men e pa la. Yon lòt kote ki pi bèl. Yon kote ki pi fèmen. Ki jou sa ap ye? Bonswa. E sa, e fanm sa kiyès li ye? Pa m anbrase m cheri. An pou nan tout pale sa avèl ou trè pou pa konn kisa w gentan rive, nan kisa w gentan rive avèl. Bon wè moun nan pa sèlman salye konsa. M pa konprann nan men m pa m kite sa pase yon lòt jou m pap padone w pou sa non. Ok. Yon jou prè. On sipriz. Yeah. Waw, ou fè m santi m ap viv. An verite, m santi m alèz. E se premye fwa m santi m konsa. Mèsi. Serye. Bon, pa bon, sa w ye? Ou panse m bliye sa k te pase talè? Ah. Bon, m di w, jis ti dam nan zanmi m li ye. Jan l te rapwoche w la, sa pa t rete m byen menm non. Men kòman l rapwoche m? Sèlman l ap pase wè m kanpe jis sa li. Ou te twò, ou twò pre l antre, gon bagay ki di m konsa antre ou menm avè l, sanble gen yon bagay m pa konn. Bon cheri, bon m wè w t ap vini epi se t on moun m te gen bagay avè l panse m t ap janm pale avè l. Ah men m pa konnen si w nan yon bagay avè l, si w pale avè l, men yon lòt fwa, jan bagay yo te pase talè yo p ap pase konsa ankò. Bon m di w sa m ka di w pa kwè m. Men ou toujou ap fache ou dwòl anpil, sa k fè sa? Epa w di m dwòl, si mete w nan plas mwen, si se ou ki te nan plas mwen konsa w t ap santi w? Men ou se tout jou nèt wi. Lòt jou m ap pale avè w nan telefòn ou kanpe w rakwoche poukisa? Bon m te di w piga w te byen avè m. Ak ki moun? Ou fè m rechanje sa ankò, sa se yon lòt bagay ankò, sa se de bagay ou fè m. Ou gen pou w fè m yon nimewo 3 ankò. Ok, sa m te fè w nan nimewo 2 a? M gen pou m jwenn avè w. Sa m te fè w ok pou ou te rakwoche telefòn nan? M di w konsa piga w te pale avè m, m pa renmen fòm li, m pa renmen pou zanmi w. An palan de Jerry? Jerry a. Bon, an palan de sa, misye mouri wi. Sa w di m la? Wi, misye mouri. Adje. M konnen kòman sa fè w santi w adje. Bon, ou pa t vle wè deyò ap fè sa. M gen dwa pa t renmen l pou sa non, men sa m gen m pa t vle wè l la. Bon, se yon moun li ye. Sa vle di pase mouri a kè w fè w mal pou li? Ou pa janm rele san mwen non. Zanmi m nan vini la, l ap di m konsa ki jan li renmen ti gason an wi. Li te nan relasyon, sa fè m mal anpil. M gen pou m al wè Flory pou m wè ki jan li. Li pa janm rele w? Sa fè m mal anpil. Gen sa fè m mal. Bon, sa k pi mal la, menm kò a nou pa jwenn. E anbilans pran kò a oswa lavèy, nou pa jwenn kò a. E sa fanmi l di nan sa? Bon, yo pa jwenn li. Sa di genlè yo fin fè aksyon an, anbilans vini yo pran kò a oswa lavèy. M sezi, m sezi, m sezi lavi sa. Jan m te renmen zanmi w lan. Hein? M te renmen zanmi w lan anpil. Zanmi m nan te renmen l tou. Men se sa ki amou kritik la. Men se sa l ye wi. Depi w renmen yon moun, ou sipoze di l sa, ou pa nan pèdi tan. Bon, mwen pèdi lavi mwen, e sa m vle evite mwen avè w. Yo pèdi, li pèdi lavi li pa gentan yon jou. Gad, e Flory gen yon pakèt enterè li toujou ap fè. Li renmen moun nan, li di li renmen moun nan. Non. Pa la li te ka gentan byen viv avè l la. Malgre sa fè m, sa fè m mal pou li, se men se mwen m pa t ap pèdi tout tan sa la. Men ou wè sa, ou gon bèy nan ou tou. Bon malgre nou ansanm, toujou nan diskisyon, ou wè nou pa janm pa ka. Anben se ou ki mete diskisyon an. Bon ou toujou ap fache pou granmèt sa m di w. Anben si w pa fè m fache, si w pa ban m rezon pou m fache, m p ap fache. Se ou k ap fè m fache. Bon mwen m pa sa m pou m fè w la. Ou on moun sa l ye, ou fache. Nou vag sa. Nou vag bagay. Di mwen kòman w santi w kounya. Sa di se mwen ki te pou deplase pou mwen, men w pa vin lakay mwen. Sa gen fèt. Jou a poko rive. Depi kilè w sot lakay? Bon, telefòn mwen te pèdi, m te di mwen pa gen telefòn. Pou dat ou achte telefòn sa lòt jou? Ou pa vin chache m, ou pa ka, ou gen lòt afè w ap regle. Bon, ou te fache avè m ou koute telefòn mwen nan sa. M pa konprann ou non, ou tèt anba. Kòm m tèt anba. M pa konprann ou menm, pou vin chache m pou ale avè m lakay. Ou gen lòt afè w ap regle. Si n ap ale jodi a. Poukisa ou te vin? Bon, pou menm vin chache w lakay ou ye. Bon, ou wè m deja, poukisa m oblije al lakay? Ou lakay ou? Flory? Sa k ap pase w konsa tifi? Sa w genyen? Si mwen m te wè w t ap pran bagay sa yo la. Petèt m te ka di l tout sa mwen santi. Ebyen sa w genyen? Alò explique-moi. Dènyèman, ma chère. Quoi? Bah oui. Nou te ansanm moman yo t ap kidnape m nan. E nan fè redi, yo ba l 2 bal, li mouri. Talè, ou serye la? Wi. E m kwè Jerry, ou di m Jerry te ansanm avè w lè yo te pran w la. Men m pa t wè Jerry. Non, se moman yo ta pral pran m nan, nan fè redi pou yo pa ale ansanm avè m, yo tire l, li mouri, mwen menm yo te ale ansanm avè m. Maintenant, je suis seule, ma sœur. Bah oui, qui est la perdante? C'est toi, ma sœur, pou ki ou te toujou ap fè kapris. Sa nou resanti a fò, men nou still toujou ap kache sa. Nou pito ap fè gè tankou se nou pral kreye twazyèm gè mondyal la. Ebyen kounya la, sa w pral fè kounya? M pa konn kisa pou m fè, m santi m regrete, m santi lavi m. M ap mande Bondye poukisa li pa pran m ankò paske franchman m pa wè lavi m ka pral rete san Jerry. M santi m regrèt. M ap mande poukisa m pa t pwofite moman an m ta fè Jerry pase mizè, moman m t ap fè l sibi des choses ki mal, fè l fè jalouzi, fè diskisyon tout tan pou m te pwofite. Poukisa m pa t pwofite moman sa pou m te fè l santi ke m renmen l tout bon. Yeah, wè kounya wè ki malè ki gen nan lanmou furtif? Lè ke n ap kache yon bagay ke nou santi. Bon kote l mennen w, ok? N ap kache santiman nou, tout si nou resanti yon bagay. Nou still pwofite ap fè gè. Wè tout moman nou te konn ap fè gè a, poukisa w pa t pwofite moman sa pou w te fè l resanti kisa w vle pou li? Kounya, ou pèdi ma sè. Bah oui, je suis la perdante et m regrèt, m regrèt bagay lanmou fitif sa twòp. Next time, next time relasyon ke w pral genyen, m swete ke sa sèvi w yon leson, ok? M swete ke ou aprann de sa. Pou w konn sa k ap pase w. Di m non, ou pale a Jay? Bon, Jay la menm depi moman li te fin deklare m nan, li te ekri m, li te di m eskize l, l al jwenn manman l. M pa tande nouvèl li. Mentnan, e m pa anvi gen kenn ex relasyon, m pa anvi gen anyen, anyen, anyen. Paske inik moun ke kè m deside an, ke kè m renmen an, se Jerry. Yeah! Yeah, m konnen, m konnen. M te di w sa, m te di w ke ou renmen Jerry, se jis kapris. Ou te jis ap aji avèk lanmou fitif, men kounye a m swete w aprann, ok? M swete sa sèvi kòm yon leson, pa sèlman pou ou men pou tout moun, ok? Se pa bwè a ki solisyon an, ou jis rete la w bwè, se pa li ki solisyon an, ok? Se jis plase tèt ou man, please, ok cheri? Sa se tout. M konprann ou, m konprann ou. M konprann ou, se byen. Cool, manmi, cool. Sispann kriye, chou. M di w sa deja. Jis fè sa sèvi kòm yon leson. Mwen swete next relasyon ke w pral genyen an, ou aprann. E pa janm chwazi kache sa w resanti pou yon moun. Paske lanmou se yon bagay ki fò anpil. L ap difisil pou kache.